Amis d'Haïti et de l'étranger, bien le bonsoir. Politiquement, socialement et économiquement, nous sommes heureux et fiers de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable Blocus. Alors, Blocus, on se le rappelle, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Nous sommes bel et bien live sur YouTube via notre chaîne Blocus. Alors Blocus, ça s'écrit BLOCUS. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. Et merci de votre précieux et indescriptible attachement à Radio Téléstorm, la tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique, de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. Jimmy Champagne, il est naturiste, il est spiritualiste. Notre invité ce soir à Blocus, avec lui, on va parler de l'importance de la méditation, comment méditer, comment savoir quand on est en état de méditation et c'est quoi la méditation spirituelle. Bonsoir spirituellement, Jimmy Champagne. Bienvenue à Blocus, l'univers de la formation, de l'information et de l'éducation, bien sûr. Bonsoir Pierre Richard, se yon reyèl plezi pou m kapab sou plato a ansanm avèk ou aprèmidi an. E sa pral dezyèm fwa, Pierre Richard. Wi, dezyèm patisipasyon. Dezyèm patisipasyon. E n ap salye tout moun yo, tout super branche blokis yo. Se avèk yon kè rekonesans ke mwen la ansanm avèk ou, Pierre Richard. Tout à fait. Ann rantre, fè yon ti rapèl pou piblik lan, paske se dezyèm patisipasyon, yo gen dwa pa sonje pèsonalite sa m resevwa jodi an nan Blocus. Fè yon ti rapèl de kiyès Jimmy Champagne ye pou yo ka gen yon ide de ou. Superbe. Jimmy Champagne se yon spiritualiste, yon coach de vie, yon coach an meditasyon, yon coach an Reiki, master, e yon coach tou an Qigong e yoga instructeur. E nou di anpil bagay, men se plizyè bagay ki gen rapò a rejwenn koneksyon avèk tèt ou, konn kiyès ou ye, rejwenn alinyeman ou, pou ou menm ou kapab vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa w. Tout à fait. An nou wè, e san tranzisyon, kisa meditasyon an ye e kisa l ye egzakteman? Men se yon sipèb kesyon. Meditasyon an se yon pratik espirityèl, nou kapab di, se yon fason pou kapab rekonekte avèk mwa siperyè, ou di mwens nou kapab di, se yon teknik pou kapab chase strès, konekte avèk mwa siperyè, se sa meditasyon an li menm li ye. Tout à fait. E n ap gade e lòt aspè, e m pral gade definisyon yo, kòman diksyonè defini li menm. Lè w al nan diksyonè, yo di w, bon, la méditation est une méthode permettant d'atteindre une relaxation profonde de la tête aux pieds. Kounye a la, m te ka mande w, e relaxation profonde sa, kòman w ap fè rive atenn li? Ok. Pierre Richard, sa nou pral konnen se ke anpil nan nou, nou manke prezan. Nou manke prezan. Alò, gras avèk meditasyon an, li menm, meditasyon an, li pèmèt ou atenn an koneksyon sa a, an koneksyon de relaksasyon sa a, koneksyon sa a pou avèk mwa siperyè pou kapab vrèman relache tansyon kòlè ki nan kò a. E youn nan fason ou pral kapab fè sa, se lè E nou konn wè l an plizyè fwa, moun nan li menm li chita avèk do l tou dwa, epi li fèmen zye li, epi li fè panse, li fè le vid, epi kote ke li santre panse l sou respirasyon l. Li trè enpòtan pou kapab aprann santre panse w sou respirasyon w. E li gen yon byenfè ke li fè sou kò fizik lan, e le plis ke w vin gen abitid pou kapab santre panse w sou respirasyon, se sa ki meditasyon. Ou pral wè kijan ou pral santi yon byennèt nan ou menm, ou pral santi yon lapè nan ou menm, ou pral santi, ou pral santi tout bon sans yo nan ou menm kote ke ou pral nan vrè sans ou. So, meditasyon an se fè le vide, se konekte avèk respirasyon. Dakò, nou pral gade an pwofondè paske nou pral dekòtike konsèp sa ki se meditasyon an. E poukisa yo di meditasyon s on, m ta ka di antrènman mantal? Ok, li enpòtan, e Pierre Richard, jan nou konnen li deja, e anpil fwa nou gen plizyè, pandan yon jounen, nou gen plizyè bagay k ap pase nan panse nou. Nou gen plizyè, plizyè dè milye de panse k ap pase nan panse w. E li fò e difisil dèfwa pou ou menm pou kapab metrize panse w, pou kapab kalme panse w, pou kapab tande tèt ou. E gras a meditasyon an, se sa l pral pèmèt ou fè. Li pral pèmèt ou, m te kapab di w, clean panse w. Li pral kapab pèmèt ou jwenn lapè nan panse w e lapè nan ou menm. Se sa meditasyon. Pratik meditasyon an toutolon, le plis ke ou pral vin konsyan de respirasyon, le plis ke ou pral vin konsyan de respirasyon, ou pral rive nan yon metòd kote ke ou pral atenn ou sa mwen kapab di yon sòt de ekstaz. Kote ke vrèman ou pral fè le vid e lè w rive nan pwen sa, sa pral pèmèt ou vrèman jwenn silans ki nan ou menm nan, jwenn lapè ki nan ou menm nan. E se sa ki fè w ap wè moun k ap medite se moun ki trè saj, se moun ki trè, ki trè pezib, se moun ki trè, ou kapab di yo gen yon souri o lèv. Toutafè. E n ap pral gade kounye a la, yo di ke lè w ap fè meditasyon, li rive e redwi le stress. Sa k fè l rive kapab redwi le stress, meditasyon? Paske depi yon moun strese, ou meditasyon se yon solisyon. Ou gen de pwoblèm manto, mantalman ou bezwen byen panse, li devlope yon kapasite de refleksyon lakay ou. E èske se vre? Èske sa m di yo, yo fonde, yo solid? Superbe. Well, jan mwen te, mwen menm mwen te vin fè konesans avèk meditasyon, se yon tan depresif ke mwen menm mwen t ap pase nan vi m. E m t ap chache yon solisyon, m sonje lepòk la trè byen tankou yè, e ale ka doktè, preskri m anpil medikaman, e strès la te toujou ap anvayi m, mwen pa t gen legou pou m te kapab viv. E nan rechèch, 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 mwen te vin fè konesans avèk meditasyon. E m te menm konn ap dòmi, Pierre Richard, m te konn ap pantan nan dòmi. E se mache ka doktè, doktè a te di m se yon strès ki te fè m sa. E le jou mwen te vin jwenn meditasyon, mwen te geri. Sa ki fè meditasyon li menm li kapab fè w geri, se ke kò w li fonksyone menm jan avèk yon eponj. E jan nou wè yon eponj, eponj lan li absòb. Sètadi tout au long d'une journée n ap absòbe. N ap pran nouvèl, e n ap absòbe bon nouvèl, n ap absòbe movèz nouvèl, n ap absòbe des séries de trauma, des séries de choc, des séries de bagay ki pa fè n plezi. So, tout bagay sa yo lè nou absòbe yo, e li vin rete nan enèji nou, li vin rete nan kò nou. E meditasyon kounye a, lè kounye a la ou vin pran le soin pou kapab medite, se kòmsi w ap rechaje. Se menm jan a telefòn ou. Telefòn ou arive yon sèten tan, li pral dechaje. Sa w fè pou kapab rechaje telefòn nan, ou konekte l nan kouran. Ou menm tou ou bezwen resouse w, ou bezwen rechaje w. Lefèt kounye a ke ou vin kalme panse w, ou vin konekte panse w avèk respirasyon, ou antre an meditasyon, li pral kounye a la, enèji ki te gen surplus yo, ki te anmagazine nan kò a, li pral degaje yo. E lè w kòmanse antre yon 30 minit, yon 45 minit nan meditasyon, ou pral wè jan w te santi w avan an, se pa konsa ou sòti aprè meditasyon an. Se pou sa yo di meditasyon an, li gerisant, meditasyon an kapab geri w, ou pa bezwen pran pyès medikaman, ou pa bezwen, ou menm pwòp tèt ou, ou gen mekanis pou kapab geri pwòp tèt ou avèk zouti sa a ki se meditasyon. Toutafè. E ann gade pou n wè e enpòtans medikasyon e meditasyon paske fò n wè l dan tout lè kouti, nan fò n wè l nan plizyè fasèt. E lè w ap medite, yon moun k ap fè meditasyon, l ap panse negativman. Ou konprann? Tout panse l se panse negatif, li wè se touye l ta touye moun, li wè se pwazon l ta bay moun, li pa vle wè moun, li gen hèn kont moun. Èske w panse ke meditasyon an kapab rive disoud panse negatif yo? Ok. Sa se yon trè bèl kesyon, Pierre Richard. E lè w fèk kòmanse avèk meditasyon, li fò e difisil pou kapab kalme panse w. Paske jan w fèk sot di a, dèfwa nou gen anpil panse negatif k ap pase nan lespri nou. Tankou m sonje byen, lè m te depresif lan, e lè m t ap pase moman pa m nan, E chak kou m fèmen zye m, gen, e m santi m pa byen, m santi m pa byen, anpil panse. So, se sa k fè li rekòmande lè moun nan fèk ap derape avèk meditasyon, li itilize sa yo rele meditasyon gide yo. Meditasyon gide yo, se meditasyon kote ke gen yon moun k ap gide w tout olon de meditasyon. Sètadi ou tande yon moun k ap gide w tout olon de meditasyon. Sa ap pèmèt ou fokalize panse w. Paske ou pral konsantre w sou sa moun nan ap di a li menm, e l ap fò e difisil e pou ou menm ap reflechi avèk bagay negatif yo. Lefèt ke kounye a la, ou pral kòmanse ajoute pratik sa a, m te kapab di chak jou nan vi w, aprè on sèten, m kapab di aprè 28 jou, e panse negatif yo ap disparèt. Alò, e tèm m wè espesyalis yo itilize se disoudre. Disoud. Pou m montre w, e li gen fòs vrèman, meditasyon, si l rive disoud panse negatif yo. Jisteman, mwen te ta kapab di w, paske panse negatif yo pa ou menm. Panse negatif se son de sitiyasyon ki te pase nan vi w. Men sa k vin rive, ou vin gen yon atachman avèk yo. Lefèt ke w vin gen yon atachman avèk yo, sa vle di yo vin nan kò w, yo vin nan enèji w. Se sa k fè yo fè w pa santi w byen, ou santi gen yon bagay k ap vini, ou santi w bagay. Se kimilasyon de enfòmasyon negatif ki vin fè w pa santi w byen. Kounye a, lefèt ke kounye a w pral antre an meditasyon, e chak jou sa pral pèmèt ke enèji sa yo menm yo disouv, yo menm yo evapore nou te kapab di nan yn sans. Èske genyen e plizyè fòm de meditasyon? Jisteman, gen plizyè fòm de meditasyon. Jan mwen fèk sot di l lan, yon moun ou pa bezwen e chita an lotis, jan nou konn wè a, moun nan chita an lotis e pou l ap medite. Mwen kapab ansanm avèk ou la, Pierre Richard, mwen an meditasyon. Sètadi ke mwen dan lenstan prezan. Le fèt ke ou pratike lenstan prezan, tu es déjà en méditation. Ou gen dwa fè yon mach, yon mach kote ke ou totalman prezan, ou ap medite. Ou gen dwa chita sou yon chèz, ou deyò lakay ou, pye w atè, konekte nan zèb lan, ou an meditasyon. Meditasyon se kan ou rantre dans le silence. Sètadi, se un tan avèk swa menm. Ok, se sa pou w kapab masterize, m kapab di w travay pou w arive fè. Pa di ke mwen pral medite, se bat pou toujou an meditasyon. Ok, le fèt ke w pral pratike l, pratike l, pratike l, pratike l chak jou, li pral vin otomatis lakay ou. Sa k fè se le pli souvan se moun ki nan spirityalite ki toujou medite plis ke lòt gwoup moun yo? Well, Pierre Richard, lè ou kòmanse konn kiyès ou ye, lè w fè travay devlopman pèsonèl pou konn kiyès ou ye, e ou pral wè kijan li enpòtan pou ou menm ou kapab medite. Si w vrèman vle atenn meyè vèsyon de pwòp tèt pa w la, e zouti sa se yon zouti ki kle. Imajine w pral itilize yon pratik ki pral pèmèt ou gen enèji, rejwenn vitalite w, gen kontwòl ou, ok, e sa pral ba w yon ankourajman pou w kapab atenn li. Sètadi ke moun ki pa itilize zouti sa, se paske yo pa gen enfòmasyon. Se paske yo poko okouran de li menm. Men, lè moun nan e li menm li itilize meditasyon, ou pral wè kijan li pap ka pase yon jou san li menm li pa medite. Mwen raple m trè byen Pierre Richard, e lè mwen te fèk kòmanse avèk meditasyon, manman m te konn vin tonbe sou mwen epi l ap wè m k ap medite. Epi toutan li di mwen, Oh, Jimmy, sa w ap fè la, sa w ap fè la? Epi mwen di l m ap medite. E li se yon moun ki avanse an aj, li gen 75 an, e li soufri de doulè atriks, e sètadi nan ekstremite yo anpil doulè. E mwen raple m byen se yon jou gen yon doktè ki vin jwenn li epi l ap mande doktè a kisa l kapab fè pou l kapab relache doulè a. Epi doktè a di èske w pa janm medite? Epi se de la etan li di, men non mwen gen yon pitit mwen ki toutan ap fè meditasyon. Epi m di, ah vwala, epi mwen kòmanse medite avè l. Epi de lò, li toujou pran le swen pou li menm li kapab medite. E li te di m, premye jou nou medite ansanm, li di, oh Jimmy, m dòmi ekstrèmeman byen, ou pral wè kijan ou pral santi lespri w lejè, ou pral santi yon byennèt nan ou menm. Ki moun jounen jodi a k pa ta vle santi yo byen? Ebyen se sa meditasyon li menm li pral ba ou. Li pral ba ou yon byennèt total kapital. Le yoga, sa li ye egzakteman, sitou lè w ap pale de meditasyon, sa yoga ye? Paske gen moun konnen ki pratike le yoga, gen plizyè lòt wi ki an branchman. Ok, le mo yoga nou kapab di se byennèt. Ok, se sa ou kapab di se byennèt paske li anglobe plizyè bagay e sètadi ke kò a, lè w pral vin konnen kò w e ou pral wè kijan li enpòtan pou ou menm pou kapab fè degaje, fè sikile, tout è an mouvman. Se pou sa li enpòtan ou pral wè kijan anpil moun nan zòn wès yo e kounye a la nou kapab wè nan zòn oksidan yo tou anpil pratik sa yo kòmanse nan tout kote nan lekòl kounye a yo kòmanse entwodui pou timoun nan li menm li kapab fè yoga. Ar masyal yo tou se yon fòm de yoga. Se paske Pierre Richard jan mwen t ap di l lan li enpòtan pou ou menm si ou vle gen yon byennèt, si ou vle paske strès lan se li strès lan se youn nan maladi ki pwovoke tout lòt maladi yo. Sètadi, otomatikman kò a strese, ou pa kontan, li pral afekte ògàn yo. E li, yoga li menm se kisa? Se li menm li pèmèt ou fè mouvman pou kapab degaje vye sansasyon, vye enèji ki alenteryè de kò a pou kapab, m kapab di rejenere kò a. Se sa yoga ye. Sa vle di yoga li menm tou, e otomatikman ou di yoga tou, ou tou gentan wè manje. Sètadi fòk ou manje. W ap wè anpil moun ki espirityalis yo, w ap wè kijan ke yo manje plis fèy, yo manje plis biyo, yo manje plis, yo plis konekte a nati la. Se paske se kò w pou w aprann konnen, pou w aprann tande e pratikman. E nan yoga a, ban m di w non, lè w ap pratike meditasyon, èske li pa konn gon aspè mistik ladan l tou, piske ou pa, pandan w ap medite an, sa pa konn rive w konekte avèk, m pa konnen, les démons, les anges déchus, m pa konnen, les archidémons, oubyen gen lòt koneksyon ki ka fèt, m pa konnen, avèk lòt antite de lumière, je ne sais pas. Ok. Pierre Richard. Paske pa bliye ke ou nan yon refleksyon pwofond, ou konekte. A kisa ou konekte jeneralman lè w ap medite? Ok. Se yon trè bèl kesyon, Pierre Richard. Fòk nou konnen ke la pensée est extrêmement puissante. Sètadi ke a sa w ap panse, se sa ke w ap kreye. Mentnan, si ou reflechi avèk demon, se sa k ap vin nan panse w. Men si w reflechi lanmou, lapè, trankilite, byennèt, se sa ke ou menm w ap atire. Ok? So, nan meditasyon, nou toujou di nan pral fè yon meditasyon de lanmou, yon meditasyon de lapè, yon meditasyon de trankilite, yon meditasyon pou kapab rejwenn yon koneksyon avèk ou menm. E, jan mwen di an, o kòmansman, l ap fò e difisil pou kapab kalme panse w, men lè w vin genyen yon 30, yon 60 jou, e yon 90 jou trè konstant, ou pral wè kijan ou menm aprè yon sèten tan ke lespri w li pral trè kalm e sèt kesyon mwen menm mwen gen pli de 5 a 6 an mentnan ke mwen menm m ap medite m poko janm konekte avèk yon demon, m pa gen demon nan tèt mwen, mwen gen lanmou nan kè m, mwen gen lapè nan kè m e se sa mwen menm avèk sa mwen konekte, limyè. M konn gade bò kote boudis yo, lè mwàn, m konn wè y ap medite, epi m wè yo chita, epi m wè yo kite tè a. E yo rive atenn yon bagay yo rele le nirvana. Sa k ki sa k pèmèt kò a rive de je moun nan fèmen, ou wè lafimen ap sòti, l ap monte. Monte pou l al ki bò? Ki konsantrasyon? Ki, m ta ka di, meditasyon pwofond ki pèmèt li atenn eta sa, nivo sa? Ok, Pierre Richard, fòk ou raple w byen, nous sommes des êtres spirituels dans un corps qui est venu faire une évolution spirituelle. C'est-à-dire que nous sommes extrêmement, extrêmement, extrêmement puissants. E le plus kounye a ke ou vin an meditasyon, e tank w ap travay sou tèt ou, tank w ap travay sou tèt ou, se le plus ke w ap vin an koneksyon avèk mwa siperyè w. E nou chak a yon nivo. E mwàn yo, pa bliye, mwàn yo yo menm, yo ap travay sou tèt yo dè, depi a lanfan aj. Sètadi ke yo gon kilti, yo manje sèn, e menm dèfwa tou, menm rapò seksyèl moun sa yo pa, yo al nan seri de tanp, yo pa relache enèji seksyèl yo nenpòt ki jan, e yo kontwole sa yo ap manje, sa vin fè ke yo rive a yon nivo espirityèl ki ekstrèmeman elve, ke nou tout genyen kapasite la. Kapasite a deja nan nou tout. Se a lenteryè de nou menm. Sètadi ke sa mwàn nan fè an, e se pa kèlke choz ki è enposib a nou. Se jis ke ou menm ou pa gen lenfòmasyon, ou pap travay sou tèt ou ase pou ou menm pou atenn evolisyon sa. Ki lyen ki genyen antre la méditation et la nourriture? Paske jan w sot di l lan, depi w nan meditasyon, gen yon ansanm de entèdi, yon ansanm de bagay ou ka fè, yon ansanm de bagay ou ka manje, yon bann lòt ou pa ka manje. Di m non, ban m detay sou aspè sa. Ok, lè, paske jan m te di an, depi nou wè meditasyon, nou wè yoga, nou wè byennèt. E si n ap pale de byennèt, sètadi ke fòk manje a li ekstrèmeman enpòtan. Pierre Richard, nou pral wè ke anpil moun ki malad, se pa rapò avèk sa y ap manje. Ok? Sa y ap manje yo, anpil moun yo manje de seri de bagay ki pa gen koneksyon avèk tè a. Sètadi, lè m di koneksyon avèk tè a, sètadi se pa manje ki natirèl. Se pa manje ki natirèl. N ap wè anpil moun ap manje de seri de bagay nan bwat konsèvatris. Paske pa bliye, lè bagay la li nan bwat konsèvatris lan, li nan makèt la, li gen yon pwodui chimik ki ladan l ki pèmèt li konsève anndan makèt la pandan plizyè tan. Mentnan, pwodui chimik sa ki alenteryè de bwat konsèvatris lan, se li menm, lè w ap konsome bagay sa yo avèk nonb dane pli de 15 an, ki pral pwovoke kansè a lenteryè de kò a. Mentnan, moun ki nan pratik espirityèl ki yoga, li menm sa li di, li di tèt li, li di ke li pral manje bagay ki plis a leta natirèl. Sètadi ke li ale dirèkteman nan tè a. Si bagay la se pa yon bagay ki te plante, ki te gen solèy, ki te gen, ki te wouze nan dlo, li menm li p ap mete l a lenteryè de kò l. E ou pral wè sa, le plis ke ou kòmanse manje biyo, ou kòmanse manje natirèl, a lenteryè de kò vin alkalin. Paske gon bagay nou pral konprann trè byen, gen alkalin, gen asidik. Lè kò a li vin pi alkalin, sètadi pH level moun nan e li a 7 pwen ou plis, ankenn mikis, sètadi wi, kansè pa ka devlope la. Ok? Lè kò moun nan asidik, sètadi Sètadi moun nan ap konsome anpil lèt, anpil fwomaj, anpil bagay ki nan mamit sa yo mwen di an, anndan kò moun nan asidik. Sètadi ke lè anndan kò moun nan asidik, se lè sa a gen vè k ap kale alenteryè de kò moun nan ki pral pwovoke kansè. So, fèy yo pèmèt ke ou menm ou detwi kansè sa yo. E ou pral santi Kijan w santi w byen lè w kòmanse ap manje konsa? E ann vanse non, e n apral gade lòt aspè yo. Strès la, pa egzanp, kisa k kreye l? Sa k fè yon moun strese? Gen moun konnen ki fè tout jenès yo toujou nan strès. Nenpòt ti bagay ou wè moun nan depafini, strès depafini l. Sa k koz e kòman n ka lite contre le stress? Èske meditasyon se sèl zam ki genyen oubyen gen lòt zam pou ede w konbat strès lan? Sa se yon trè bèl kesyon Pierre Richard. Strès lan, kisa ki pwovoke strès la? Sa se premye pati kesyon an. Kisa ki pwovoke sa? Sa ki pwovoke strès la se se yon chòk emosyonèl, sètadi fòma, enfòmasyon ou menm w ap pran. Ok? Sètadi ke kimilasyon denfòmasyon. Kimilasyon denfòmasyon e enfòmasyon sa yo, petèt ke se enfòmasyon ki vin fè w, ki pa vin fè w plezi e ki pwovoke strès la. Ou di mwens li kapab yon chòk emosyonèl. Lè m di yon chòk emosyonèl la, yon chòk twoma. Sètadi ke petèt ke se yon kopen ke w genyen ki te kite w, ou di mwens pwofesè lekòl ou ki te fè yon bri sou ou lè w te piti, ki pwovoke yon sòt de chòk emosyonèl lakay ou, ou di mwens ou te pase yon zak, yon zak ki te, ki te, ki te twomatis, oke, ki vin pwovoke yon sòt de chòk. Sètadi ke strès la, sa ki pwovoke l an yon sèl mo, se lenfòmasyon. Sètadi ki enfòmasyon ke ou menm ke w ap akeyi, se w ap, w ap, w ap, w ap resevwa. Mentnan, se sa k fè w pral wè espirityalis yo se moun ki trè apa. Se de seri de moun ki trè dekonekte. Se pa pou san rezon. Se paske yo konprann sa. Yo konprann sa. E mentnan, kijan w kapab konbat strès la? youn nan fason pou kapab konbat strès la, fòk ou kapab limite enfòmasyon ke ou menm k ap resevwa yo. Èske nou la? Paske fòk ou kapab limite enfòmasyon ke ou menm w ap resevwa yo. Sètadi, eseye rete plis santre nan ou menm. Lè m di rete plis santre nan ou menm nan, sètadi ke anpil nan fwa nou toujou a leksteryè, nou toujou bezwen konn sa k ap pase. Nou toujou, e anpil fwa nan sa k ap pase yo, se pa bagay ki pou fè nou plezi. So, lè w rete konekte avèk enfòmasyon de eksteryè yo, e sa pral afekte w. Anpil fwa gen moun ki di m tou, wi men Jimmy, m pa ka pa konn sa k ap pase. Men si sa k ap pase a, li pral afekte m a yon pwen ke li pral koze e sante mwen pwoblèm. Fòk mwen jere sante m. So, li trè enpòtan pou nou limite enfòmasyon. Konn kote w ap plase panse w avèk ekout ou. Konn kisa w ap tande, konn kisa w ap gade. Sètadi ke fòk ou kontwole enfòmasyon. E si w fè sa, si w gen yon, e fòk ou gen de woutin tou. Se konsa w pral konbat strès la. Sètadi ke fòk ou ranplase, fòk de lè w leve a, a jisko lè w dòmi an, Pierre Richard, fòk ou gen yon woutin pozitiv. Ki trè enpòtan. Se moun ki gen woutin pozitiv yo ki ka pral kapab konbat strès la. Sètadi ke, imajine twa, lè w fèk leve nan dòmi an, kisa w fè? Èske se telefòn ou kouri rale? Imajine twa, ou fèk leve nan dòmi, ou rale telefòn ou, kòmanse gade tout paj yo, ou wè la bloke, ou anwo bloke, ou wè yon bann enfòmasyon sa yo gentan ap pral rann ou strès. Sètadi lè w fèk leve, fòk ou nan yon mood de priyè, ou nan yon mood de meditasyon, lè w fin fè afimasyon pozitiv ou. Kounye a la, e ou kapab di, aprè sa pou w antre nan yon mood de lekti, aprè sa pou w antre nan yon mood pou fokalize panse w sou rèv ou, pou dirije tèt ou kote w prale a. Sètadi ke pou konbat strès la vrèman, Pierre Richard, fòk ou fokalize panse w sou kote ou menm ou ap mennen tèt ou a. Epi pou kapab limite, paske wi n ap resevwa enfòmasyon, men limite enfòmasyon nou ap resevwa. Se sèl fason pou kapab konbat strès la e nou kapab di an dènye lye pou nou kapab ajoute de pratik espirityèl ki pou kapab geri kò a. Se la w pral vin jwenn meditasyon an, se la w pral vin jwenn yoga a, se la w pral vin jwenn reiki a, ke m ta renmen pale sou li rapidman. Dakò. Kisa Reiki a ye? Ok, Reiki an, nou konn wè li lakay nou, men Ayiti yo rele l yon lòt fason. Ou konn al wè medsen fèy yo, e lè w al wè medsen fèy la, ou wè medsen fèy la mete w kouche, epi pandan l mete w kouche, ou wè l pran yon bann vè, epi l limen vè yo, epi li depoze yo sou ou. Sa, pandan w pa santi w byen. Sa k rive li depoze vè la sou sa yo rele les chakras, pwen denèji ki nan kò a. Paske kò gen plis de 60. Vè, ki vè? Vè de tè? Non, lè m di w vè la, sètadi yon resipyan vè. Li a di, jisteman, li konn. Paske mwen menm te konfonn avèk, ou konn wè lè moun nan gon yon chòk li pran nan pye san kaye. Kòman bèt sa rele ankò ou konn kole l nan pye a, ou konprann? Wi, mwen. M te panse se sa w t ap pale. Non, non. Li mete moun nan kouche, epi pandan l mete moun nan kouche, li limen de seri de ti vè, epi l depoze yo sou ou. Epi li mete w kouche, apre yon sèten tan, li leve, apre sa la, li di w mèt al lakay ou anfòm. Alò, ki travay ki gentan fèt la? Travay ki gentan fèt la, se ke gen plizyè pwen denèji ki nan kò w. Mentnan, se sa yo ki fè e dèfwa ki konn koze dè strès, sètadi gen de seri de chakra nan tèm de pwen denèji ki nan kò ki p ap fonksyone byen. Kounye a la, koz li mete de seri de vè, li konn kote pou l depoze yo. Kounye a la, vè la li menm li absòbe vye enèji negativ la nan kò a. Ok, vye sansasyon, pa konn wè w leve dèfwa epi w pa santi w byen, epi sansasyon sa li rete nan kò w plizyè jou. Eben, jisteman. Mentnan, kounye a, vè sa li menm li pral akimile vye sansasyon sa yo, ok, pou l kapab reset ou. Mete w tou nèf, pou kapab ou menm kapab santi w byen aprè. Mwen menm se pratikman, se prèske sa, menm bagay la ke mwen fè, men mwen fè l avèk de seri de pyè espirityèl. Ok. Kisa yo rele pyè espirityèl la? Pyè espirityèl la, se sa yo rele de kristal. Gen youn ki nan kou m la, ke nou kapab ap gade la. Ok. Paske kristal sa yo son de pyè ki sòti nan latè ki gen diferan tip denèji ladan yo. Kounye a pyè kristal sa yo, gen anpil moun ki konn wè yo deja. Ok, kounye a pyè sa yo, kounye a la mwen plase l sou kò moun nan. Ok, nan de seri de pwen fiks. Kounye a la, e pyè sa a, nou di ke pyè. Ann pa vanse two rapid nan pwen fiks yo. Kisa w rele idantifye pwen fiks yo? Lè mwen di. Ban m gade pou mwen. Nan chakra yo, pwen enèjetik yo, kote yo ye? Ok, sipèb. Nou gen yon pli, nou gen premye, nou gen yon premye pwen ki la anlè tèt nou ki se chakra kouwòn nou. Nou gen chakra twazyèm èy nou. Ok, dakò. Men fò tou ba n eksplikasyon. Nan chakra kouwòn nan, pou mete yon kristal, ki pwosede w ap itilize ni nan fwon an? Èske se yon kòd w ap mete pou l kenbe l? M pa konn si, oubyen m pa konnen se a siman w ap kole l, paske fò l kanpe. Non, non. M pa konn si w konprann sa m di w. Mwen mete kliyan an kouche. Ok, kouche sou do. Alò, kliyan an kouche sou do. Kounye a la, mentnan, Pyè la, kounye a la, mwen pral mete, alò, nou fè plizyè lòt bagay. Nou medite anvan sa, nou netwaye kò kliyan an avèk dè zansan anvan, tou sa. Epi answit, kounye a la, pyè sa yo menm, e ki pral fè travay la, e kounye a la, nou pral met, nou met, pandan nou mete kliyan an kouche an, nou pral plase pyè yo sou pwen chakra yo. Ok? Nou pral plase pyè yo sou pwen chakra yo. E ou pral wè, paske jan m di w lan, la panse li ekstrèm. Fò ban m detay, ou konnen m se yon nèg ki ta ki nan pwen chakra yo. Kote yo ye, Jimmy? Pyè chakra, ok. Paske fò m konnen, paske nou pral plase. Gen anpil moun ki ta renmen konnen ki bò chakra yo ye. Ok, ki, ok. Nou kapab itilize yon lòt tèm, gen moun ki pa, mo chakra, nou kapab di de seri de glann pineal. Kò a gen de seri de glann, glann ladan yo. Oubyen yo di tou sant enèjetik. Sant enèjetik. Wi, se sa. Ou di mwens nou kapab di. Pwen enèjetik. Pwen enèjetik, ou di mwens nou kapab di chakra. Chakra. Ok. Mentnan, pyè kristal sa yo, nou pral plase yo sou pwen enèjetik sa yo. Ok. E nou gen premyè pwen an la, se chakra kouwòn nan. Ok, sa se yon premyè pwen. Sa vle di m ap pase pyè la de konsa, pandan moun nan kouche, m ap pase l bò tèt li la. Ok. E gon lòt pyè m ap plase l la sou fwon li. Sa se dezyèm li, sa se chakra. Men se pyè yo menm koulè oubyen gen plizyè koulè? Non, pyè yo diferant koulè. Ah, ok, paske fò presize. Jisteman. Tankou sa w pase nan tèt la, ki koulè l ye, sa k ap pase nan lòt kò yo, ki koulè, e pou kisa w fè chwa tèl koulè e tèl pyè e presyez li lye avèk tèl chakra oubyen tèl pwen enèjetik. Sou ki baz? Sipèb. Mentnan, sa nou pral konprann se ke tè lan li menm li pwodui, li gen plizyè pyè ladan l. Paske m konn wè moun yo anba tè a m wè y ap gade jan ou konn jwenn lò yo, yo rale se anba tè a m wè yo. Vwala, vwala. Ebyen jisteman, menm jan an Pierre Richard, plant yo la pou geri nou, plant yo la pou nouri nou, men se pa plant yo sèlman. Ok, nou gen pyè yo la. Paske pa bliye, nou se yon enèji ki nan yon kò. E tankou m ta kapab di w, ou tou gen zouti sa yo la tou, pou lè ou menm. Au service de l'homme, de l'humanité. Jisteman, en service de l'homme, pour l'humanité. Mentnan, se lè moun nan pral aprann konn tèt li, ou di mwens lè mwen menm m ap fè des sessions de coaching avèk kliyan, mwen pral montre l konn pyè, mwen pral fè l konn ki pyè pou l itilize. Ou konprann? Pou li menm li kapab, paske si lè w gen strès la tou, sa k fè w gen strès la, se paske ou menm ou pa gen pyè sa yo. Ou konprann sa m ap di w lan? Tankou kounye a, lefètke l nan kou w, pa gen, ou p ap gen strès? Li sifizan paske l nan kou w la epi ou chase tout strès? M gen de twa pyè la, èske m ka montre nou? Montre yo non, montre piblik la, depi w gen yo. M wè yo, leve yo devan piblik. Non, pran, kenbe yo nan, avèk de dwa. Ok? Ok, ban m montre piblik la de twa pyè. Ok. Dakò, kòmsa. Wi, wi. Eksplike yo kounye a chak pyè sa yo, fonksyon yo. Ou gen koulè sa ki ladann nan, fon ti ekskize m wi Balbito, ki koulè? Ok, sa se yon avanturin sa ye. Sa se yon avanturin sa ye, sètadi pyè sa li menm ou kapab netwaye chakra kè a. Ok, paske sa k vin rive, se ke dèfwa ou wè ke gon moun ki trè, m te kapab di w, Moun sa li fò e difisil, li moun nan pa renmen tèt li. Moun nan pa gen lanmou pou tèt li. Moun nan pa moun nan moun nan pa gen lanmou pou nati lan. Moun nan pa gen lanmou sètadi moun nan trè di avèk tèt li. Se paske se enèji se yon se m te kapab di w se yon chòk ki te rive moun nan nan lavi l oke ki vin fè ke gen manke de gen yon travay ki pa fèt nan chakra kè a. Kounye a, pyè sa a li menm, lè kounye a moun nan kòmanse medite ansanm avèk li, lè pyè sa a moun nan kòmanse mete l sou lestomak li, oke, se sa k fè w wè kè la. Gon fason w pase l sou kè a, adwat, orizontal, oubyen m pa konn, gon fason oubyen nenpòt ki ka pase l? Non, moun, lè moun nan kòmanse ap medite, ou gen dwa kenbe l ou medite ansanm, ou gen dwa kenbe l tou. Paske li gen enèji, m kapab di w chak pyè yo gen yon tip denèji ladan yo. Oke? E lè w kòmanse medite ansanm avèk li, Pierre Richard, ou pral wè sa. E sa k fè ke, kòman m te kapab di sa? Nou vini la pou nou eksperimante. Maintenant, si tu ne fais pas d'expérience, tu ne sauras pas. Ok? Sètadi ke anpil fwa li konn fò e difisil pou de seri de moun konprann de seri de bagay, men ou poko fè eksperyans lan. Èske w la, Pierre Richard? Bon, aprè otomatikman ou kòmanse fè eksperyans lan, ou pral wè kijan ou pral retwouve, ou pral resanti w. Mentnan, lè ou fin konn pyè yo byen, ou konn kisa chak pyè yo vle di, ou kòmanse medite ansanm avèk pyè yo, ou kòmanse depoze yo sou pwen enèjetik yo sipoze ye a, ou pral wè transfòmasyon lakay ou. Dakò, ann wè lòt pyè yo. Se sa ki, m te kapab di, ki eksperyans lan. Toutotan ou poko fè eksperyans lan, ou pa ka wè sa moun nan menm ap di an. Jimmy, ann wè lòt pyè yo non. Ok, nou gen. Youn aprè lòt. Leve yo menm jan w sot fè a. Ok. Nou gen pyè sa. Sa se yon pyè, yon blue agate. Ok? Sa se yon pyè ki ble. Ok, pyè sa li menm se pou chakra gòj. Ok, nou konn wè de seri de moun ki pa ka eksprime l. Gen yon seri de moun ki pa ka pale. Ou di l pale an piblik, wè l ap tranble. Li gen trak. Li gen trak. Wè, ou di moun nan, ou di moun nan, wè mo yo pa ka sòti. Gen de seri de moun, li nan yon relasyon, l ap soufri, li pa ka pale. Ok, se paske chakra gòj li bouche. Ok? Mentnan, Donk sa ka debouche li? Jisteman, chakra li, jisteman, lè moun nan kòmanse travay avèk pyè sa, ou pral wè kijan moun nan pral vin gon konfidans nan tèt li. Kijan moun nan li menm li pral ka eksprime l. Kijan moun nan pa pè pou l pale. Kijan moun nan, ou konprann? Se jisteman, sa vle di li pral, kouran enèjetik la li pral pase mye. Sètadi pyè yo la, fòk nou konnen yo, fòk nou li. Konbyen pyè ou resanse an tou? Oh, chaje pyè, Pierre Richard. Ou pap fin konn tout pyè yo, men m kapab refere moun nan, gen de seri de liv ki pale de liv kristal. Nou kapab jwenn yo nan de seri de shop spirituel. E nou kapab al sou entènèt tou. E nou kapab jwenn yon coach ki kapab gide nou. Ok, rele coach ki kapab gide nou fè aprann konn pyè yo. E coach la li menm l ap aprann nou konn tèt nou. E sa coach la vin fè nou aprann konn tèt nou, n ap vin konn pyè yo. Tankou mwen menm gen de seri de pakè m konn bay, paske m gen de seri de pakè ke m vann ki tou gen 7 pyè k ap alinye tou lè 7 chakra moun nan. Sa pral pèmèt moun nan vin plis li menm. Moun nan p ap gen pwoblèm pou l pale, moun nan p ap gen pwoblèm pou l renmen, chakra kè l ap nòmal. Gen moun ki gen toujou an strese. W ap wè emosyon, kòlè se la nan vant ou l ye. Nan chakra ki nan vant ou, se yon chakra jòn abriko ke l ye. Ok, ki rele solar plexus. Gen moun ki pa ka fokis, Pierre Richard. Sa se premye chakra ki koze sa. Sa yo rele chakra rasin. Ok, ou wè moun nan ap fè plizyè bagay alafwa, moun nan toujou tout kote, moun nan pa ka kalme lespri l. Sa se vle di moun nan pa travay sou premye sant enèjetik li. Dakò. Reiki an, li sanble tankou de gout dlo avèk akiponkti lan tou, piske lè chinwa yo fè l tou, chinwa yo menm se plis avèk egwi yo mete nan chak sant e nan pwen enèjetik yo. Li genlè bay menm rezilta, ou menm se pa egwi, ou menm se kristal. Vwala, vwala, jisteman, sètadi ke kò a, lè w kòmanse konprann kò a, paske kò e, se paske tèt chinwa tèlman pran le swen, pran le tan pou yo menm pou yo etidye, chache konprann, e chache konprann kisa ki imen. Paske jan m t ap di nou an, nou ekstrèmeman pwisan e nou, m pa kwè n ap janm ka fin konn tèt nou paske nou toujou a levolisyon konstant e akiponkti la se yon lòt science ankò, se yon lòt syans ankò e sètadi yo menm yo pa bezwen ouvri pasyan an. Paske sa nou fè nan mond oksidantal la, lè kliyan li menm li gen yon pwoblèm, ok, nou gen tandans pou n al fè yon operasyon. Chirijikal. Nou konn al pou n al fè yon chirijikal, pou n al retire yon pati anndan moun nan. Pa kont, nou gen lòt fason, gen lòt metòd ou ka trete moun nan. Moun nan ka trete tèt li. Èske nou konnen li, avèk lapawòl sèlman, Pierre Richard, ou menm ou moun ou kapab geri tèt ou. Mwen menm mwen montre kliyan m yo fè sa. Pou yo repete des affirmations positives chak jou. Le fèt ke yo vin ap repete l, yo kwè l, yo kwè l, yo kwè l, sa mande anpil travay, Pierre Richard. Ok? E ou kapab geri nenpòt sa ou menm ou genyen nan kò w. Se toujou prèske menm pratik la. Alò, acupuncture lan, se yo menm yo itilize des aiguilles kote yo mete nan plizyè pwen nan kò a, ok, pou kapab relache toujou tansyon kò a genyen. Dakò. Si m ta ba ou yon pasyan, pa egzanp, pou fè yon travay pou li, Pasyan an malad, etsetera, m pa konnen, nenpòt maladi l genyen. Epi ou pase kristal sa yo, kòman m pral fè konnen ke pasyan sa trete oubyen li jwenn rezilta? Ok. Paske m wè li se yon senp bagay pou yon kristal w ap pase, ki prèv syantifik ke m pral gen pou m di bon maladi sa moun nan te gen anndan an oubyen kansè la, bon sa fini? Ok, mentnan Pierre Richard, lè nou di kansè, se nou menm ki pwovoke kansè a nan kò nou. Pa rapò avèk inyorans nou, nou pa konnen ki jan pou nou manje, nou pa konn kisa pou nou mete alenteryè de kò a. Kounye a, nonb dane w ap manje de seri de bagay, kounye a kò a li menm li gen yon reyaksyon. Ok? Mentnan, lè moun nan nou vin fè coaching avèk kliyan an, se e sa ki sa k fè l enpòtan, se pa meditasyon sèlman nou fè avèk kliyan an, nou vin montre kliyan an kijan pou l manje tou. Ok? Sètadi ke mwen pa pral annik fè kliyan an mete kliyan an kouche epi m annik mete pyè. Wi, sa se youn nan pratik yo. Ok? But m pral di kliyan an kijan pou l chanje aliman l. Kijan li enpòtan fòk li fè spò, ki li enpòtan fòk li fè yon pratik yoga pou l kapab degaje kòlè, tansyon li te akimile pandan nonb dane nan kò l. Ou kapab swiv gen de moun, Pierre Richard, ki pa janm souri, ki pa janm gon souri o lèv, ki pa janm, e nonb dane moun sa pa janm gon souri o lèv. Moun sa malad. Moun sa. Se yon moun ki malad oubyen sa lye avèk imè li, tanperaman l, m pa konnen. Non, kimilasyon de tansyon, de kòlè, de enèveman ki a lenteryè de moun sa, ok, e li vin fè l pa souri, li vin fè l pa li menm. Lè w wè l konsa, li pa li menm, li pa nan vrè sans li. Mentnan, lè li deside fè travay espirityèl pou l fè sou li an, lè li deside pran le swen pou li kapab medite, li deside pou l kapab pran le swen pou l pran yon coaching, otomatikman ou pral wè moun nan gen yon transfòmasyon ki ap fèt nan li menm. Se sa ki enpòtan nan pratik meditasyon yoga. Paske pa bliye, se ton corps qui est le temple. C'est-à-dire c'est sur ton corps tu dois faire le travail. Lè w ap medite, se silansyezman, ou pa di anyen, oubyen ou priye? Ou gen bagay k ap di, gen de mesaj m pa konnen. Paske m pa, lè w ap medite, m pa tande moun ap pale. Èske l pale nan fon enteryè li? Epi ki diferans ou ka fè ant medite e priye? Ok. M konn jwenn kesyon sa anpil. Meditasyon se silans absoli. Sètadi ke ou ap fè le vid, ou pap pale, ou pap di anyen, ou jis ap konsantre lespri ou sou respirasyon. Non, men silans absoli sur le plan physique. Men mantal la gen dwa pale, enteryè a gen dwa pale, m pa konn Wi, jisteman, mantal. An kominikasyon. Wi, la, jisteman, se sa m t ap di talè a, wi. Lè w poko abil, mantal la pral tout kote. Mantal la pral tout kote. Ou ka kòmanse ap medite la epi w ap pral panse ak sa w pral manje demen, sa w pral manje aprè. Epi kounye a la, w ap, lè sa rive, pandan w nan meditasyon an, ou vin rann ou kont ke sa rive, ou resantre panse w sou respirasyon w. Se yon egzèsis ke l ye. Se menm jan avèk yon anfan, anvan l ka kouri, l ka mache, fòk li rale. O kounye a la, lè ou pral kòmanse fè egzèsis sa a, prèske chak jou, chak jou, chak jou, pral vin rive yon kote, Pierre Richard, tu vas, w ap, ou pral atenn sa yo rele le silence absolu. Panse w pral vrèman kalm. Ou pral kapab tande ryen. W ap tande le néant. Menm si zòn nan, moun y ap fè bri. Non. Menm si gen mizik nan zòn nan kote w ap fè meditasyon an. Non, ou dekonekte. Ou dekonekte totalman. Ou dekonekte totalman. Ou dekonekte totalman. Mentnan, priyè se otreman. Priyè se sadrese avèk swa menm, sadrese avèk mwa siperyè ki nan ou menm nan, se pale, se dyaloge. Pa kont nan meditasyon an tou, avèk kliyan yo, sa m konn fè tou, nou konn gen peryòd nan meditasyon an, nou fè sa yo rele vizyalizasyon. Sa l ye? Kisa l ye? Ki trè enpòtan. W ap wè anpil liv pale de sa. E vizyalizasyon an, se yon peryòd nan meditasyon an. Donk, ou fè yon premye peryòd kote ke ou p ap panse a anyen ditou, le néant. Epi lè w pral tèmine meditasyon an kounye a la, ou fokalize panse w nan sa w vle kreye. Dizon ke gon rèv ou te vle kreye, gon bagay ke w te vle atenn, yon objektif ke w te vle atenn. Mentnan ou pral pase 5 a 10 minit, Pierre Richard, pou kapab wè objektif sa a deja fèt. Trè enpòtan. E w ap wè le plis ke w vin fè sa, ou pral wè kijan inivè a li menm, li pral fè an sòt ke sa w t ap pede vizyalize a, li pral pote l ba ou. Souvan m konn tande y ap pale de vwayaj astral, se par la méditation cela se fait? Ok, vwayaj astral, nou tout fè vwayaj astral. Ke ou konsyan de li, ke ou pa konsyan de li, chak kou w al dòmi, e espri an, enèji an kite kò a. Ou jis ou menm ou pa konsyan de sa. Men kounye a la, pou konsyan, kisa pou fè pou konsyan? Ok, kounye a. Lè w ap fè vwayaj astral la. Kounye a la, si w vle ou menm pandan ou, pou menm pou kapab konsyan, pou kapab kite kò a, ou gon travay espirityèl ou sipoze ap fè pou sa. Sètadi ke kounye a ou pral travay espirityèlman pou ou menm pou kapab kite kò a pandan ou menm si w vle fè sa. Si w vle fè sa. Men ki danje ki genyen? Bon, gen. Lè w kite kò a, epi kò a la, epi espri an gentan yon lòt kote, m pa konn si se nanm oubyen espri. Men nou toujou anpil fwa. Fò yo melanje bagay yo. Ok, se jis, atann ti mo, Pierre Richard. A chak fwa, ce sont des habilités spirituelles qu'on a. Ok, comme je vous dis, chak kou w al dòmi, ou kite kò w. Se ou menm ki pa konsyan de sa. Ok? E se jis ou menm ki pa konsyan. Mentnan, la sèl diferans se ke kounye a, ou ap fè l konsyamman. Wi, paske gen de dòmi ou konn ap dòmi, ou fatige, ou pa t konnen si w egziste vre non. Se lè w leve, fò w ta di gen yon rekoneksyon. Espri a jeneralman, kote l ale nan tan sa? Repoze l ale, repoze, piske kò a li menm, e lè w pantan epi w santi gen yon bagay ki rekonekte ankò. Jisteman, Antre nan ou menm. Lespri a li menm, li an totalman, l ap vwayaje, l ap vwayaje, li tout kote. Li tout kote. Jisteman, kòm je vous dis, lespri a li menm li toujou an vwayaj. Mentnan, la sèl diferans se ke a vwayaj astral la, se lè ou menm ou deside fè l pandan ou menm ke w konsyan kounye a w pral travay pou sa. Alò, sa mande anpil disiplin. Sa mande anpil disiplin paske men gen, kòman m te kapab di, li enpòtan tou, gen plis lòt travay ki pi priyoritè yon lòt moun te kapab fè pou se sa ke l vle fè espirityèlman. M te kapab di ke l travay sou tèt li, sou devlopman pèsonèl li plito, ke l travay sou vizyalizasyon. Si l vle akonpli des séries de choses, m toujou ap di moun yo, pran le swen pou pran 15 a 20, 30 minit pou kapab vizyalize, santi sa w bezwen an, afime sa w bezwen an. Pran des peryòd pou kapab di des séries de mots positif. Ou mèt kontinye. E jan w t ap di an Pierre Richard, anpil fwa tou, anpil fwa, tankou w t ap di lè w fèk ap medite gen des séries de pensées négatives k ap pase nan panse w, fòk moun nan pran le swen tou pou l kapab repwograme sibkonsyans li. Lè m di repwograme sibkonsyans lan, dèfwa panse negatif ap pase nan tèt ou, se sa w ap gade yo. Si tout la sent jounen w nan telefòn ou, w ap gade des séries de bagay vyolan, w ap gade des séries de films vyolan, se nòmal lè w fèmen zye w, ou di mwens nan sibkonsyan w, se sa, se sa k ap vini nan mond ou. Paske se li ou anmagazine, se li panse w, vwala, ou fokis sou li. Jisteman, men menm avèk kliyan m yo, sa mwen fè, mwen fè des exercices ansanm avèk yo pou yo kapab repwograme sibkonsyans yo. E nan pwogram ke m genyen, se sa mwen fè avèk kliyan. Mwen montre l egzakteman kijan pou l kapab repwograme sibkonsyans li. E otomatikman sibkonsyans ou vin pi pozitif, mond ou ap vin pi pozitif. Quelle est la meilleure position pour méditer? Epi, ban m ajoute sa tou, meditasyon fè maten, midi, minwi e 2 zè di maten, kiyès ki pi bon? Kiyès ki fè w plis ka konekte? Ok, ok. Pa gen yon meyè, an nou di pa gen yon meyè, sètadi an tèm de pwen fiks de lè, tout lè sa yo ke w site la, li ekstrèmeman bon. Mentnan, chwa a li pral vini pa de pa ou menm. Tankou mwen menm, pratikman, depi 4 è edmi, 5 è, m gentan o pti jou anvan solèy la, m gentan leve pou 1 è de tan, m ap medite. E o milieu de la journée osi, m ap pran yon poz. M ap make sure ke mwen pran yon poz pou m fè yon lòt ti sesyon ankò. Li gen dwa pa menm tranch d'heure la. E avan m ale dòmi, dènye sa m ap fè avan somèy pran m, m p ap jis nan telefòn mwen dòmi pran m, non. M ap nan meditasyon, epi dòmi ap tou pran m nan meditasyon an. Konbyen seyans konsa ou dwe fè pa jou? Ok, yon moun ki fèk ki trè ki debitan nan meditasyon an, nou te ka rekòmande l pou omwen fè l 2 fwa pa jou. 2 fwa pa jou, sètadi o revèy, lè w fèk leve le maten, ou pran, ou pa kouri nan telefòn ou, lè w fèk leve, ou gen dwa ale nan lakou w, oudimwens, ou pandan w nan chanm ou tou, ou chita, do dwa, e ou gen dwa konekte pye w nan sòl la, oudimwens ou kapab kwaze pye w, ou gen dwa mete men w nan sou lestomak ou. Nou p ap antre nan moudra yo jodi a, men ou mete men w nan pozisyon ke pa gon pozisyon absoli. Ou chita jan ou santi ou anvi chita a, ou gen dwa mete men w sou kè w epi konsantre avèk respirasyon w. Ok? Si w kapab chita tou, gon kote ki gen dlo k ap tonbe, oudimwens ou nan nati lan, ankò mye. Mwen menm avèk manmi mwen dèfwa nou konn deyò, nou chita, mete men w sou kè w, ou tande nati lan. La, ou la pou 15 ou 20 minit. Mentnan, gen de jou, w ap santi se pou 5 minit sèlman. Gen de jou, w ap chita, ou la, ou ka la pou inèdtan. Chak jou yo, sa pral depann de ou menm. Gen de jou, kò a mande plis ke 15 minit. Ok? Men, sa ki enpòtan, fòk ou konsistan. Sètadi ke, si m di apati de jodi a, m pral medite chak maten kou m leve, fòk chak maten mwen fè l. Sa k ka rive si w pa respekte l, orè sa a? Se pa grav. E, se pa grav. Sa ka rive ke gon maten w leve, ou te jis, ou pa t gentan fè l pou yon rezon pou yon lòt. E, se pa grav. Demen rekòmanse. Men o fil de tan, m kapab di aprè yon trantèn ou 60 jou, se la ou pral kòmanse santi byenfè meditasyon an. Ou pral kòmanse santi kijan ou menm, kijan kijan w gen kontwòl enèji w, kijan w santi w byen nan po w, nan kò w, nan panse w, kijan mind ou vin pi clean, kijan ke w gen plis vitalite, gen moun ki gen de seri de tansyon ki pa ka jenere tansyon yo. E se youn nan fason tou ki pou kapab. An sa ka ede w konbat tansyon an? Byen si ke wi. Lè tansyon monte? Vwala, moun ki gen. Ou ka rezoud pwoblèm sa pa la meditasyon? Jisteman. Mwen menm, jan m di w lan, Pierre Richard, bon, sa m te, ki te genyen, ki te pou, ki te fè m kòmanse nan espirityalite m nan, se te yon, m te depresif, mwen te al chòk, mwen te vrèman pa bon, mwen te konn gen yon bagay ke m te konn ap dòmi, m te konn ap pantan nan dòmi. E ki yon sòt de bagay ki fè m pantan nan dòmi. E m te konn sou gwo medikaman pou m ap eseye dòmi. E otomatikman m te kòmanse avèk pratik sa a, Pierre Richard, tout medikaman nan yon kwen, m pa, paske sa pou nou arive konprann, fòk ou pa pran medikaman pou le reste de ta vie, men fòk ou arive geri tèt ou pou w pa pran medikaman. Sa k ka rive, Jimmy, pandan w ap medite, ou te bay tèt ou pou fè inè. Kòman w pral fè kontwole inè la? Paske ou pa gen mont nan men w, ou dakò avè m? Wi. Se lè w fini, ou fini. Jisteman. Selon tout lojik. Men sa k ka rive, pandan w ap medite, epi w tande pòt lakay ou a, Jimmy! Oubyen yon zanmi, Jimmy! Se ki reyaksyon w ap genyen lè sa? Ou tande y ap rele w. Wi, toutan. Sa w pral fè lè sa? W ap kanpe oubyen pou rekòmanse? Toutan sa. Oubyen w p ap reponn? Di m non. Toutan sa rive, toutan sa rive, pandan w ap medite, gon moun ki vin frape pòt chanm ou, ki pa t konnen ou menm ou t ap medite. E mwen menm yo vin konnen m nèt, yo deja konnen depi m pa reponn Jimmy y ap medite. Avèk letan, lè moun yo frape kounye a la, dimwens yo rele m, E depi yo wè m pa reponn yo gentan konnen Jimmy li menm li an meditasyon. Donk. Paske jan m t ap di a. Men si pandan w ap medite a, yo ap rele w di dife, w ap kontinye medite toujou? Non, m ap leve byen deja. Si gen dife, si gen kouri, m pa pre. Non, m poze w kesyon sa pou m gade m wè. Wi, wi, jisteman, jisteman. Bon, e la nou nan meditasyon. Meditasyon o sans pwòp di tèm, sa yo ta rele lato senso an, èske se menm bagay avèk meditasyon espirityèl? Paske meditasyon espirityèl la gen yon lòt bagay, gen moun k ap konekte ak jeni, gen moun ki bezwen, m pa konnen. Èske se menm bagay? Paske premye fòm de meditasyon, m wè l plis gen rapò avèk fizik, e lite kont lestrès, lite kont yon seri de maladi ki ap bay lòm pwoblèm. Èske meditasyon espirityèl lan se menm bagay oubyen youn kole ak lòt? Youn kole ak lòt, youn antre nan lòt. Sètadi ke ou gen dwa pandan w an meditasyon tou, si ou vle fè sa yo rele yon envokasyon. Lè n ap di evokasyon, sètadi ke pandan w nan meditasyon, si w vle di ke m ta renmen mèt espirityèl yo, paske pa bliye mèt espirityèl yo, yo menm ki nan yon lòt sfè, ou ta renmen akonpayman yo nan moman an, ou ta renmen mèt Sen Jèmen vin akonpanye w, flam vyolè, enèji flam vyolè ki se yon enèji lanmou, ki se yon enèji de trankilite, ou te gen dwa di l ke ou ta renmen ke li vin netwaye w, vin chase tout bagay de noirceur à l'intérieur de ou menm. Ou gen dwa fè apèl, paske pa bliye la parole, ce que vous dites, se sa ke ou menm w ap atire. Alò, tout pral depann de ou menm. Mentnan, kijan ou menm ou vle gide meditasyon w lan. Yo di meditasyon espirityèl lan, li egal avèk elve konsyans espirityèl ou. Kòman w ap fè sa? Byen si ke wi. Pou elve konsyans espirityèl la, konsyans, sa yon bagay ki vle di anpil bagay, monte nivo e konsyans espirityèl ou. Jisteman, gen plis, nou nan yon mond ki miltidimansyonèl. Ok, nou nan yon mond ki miltidimansyonèl, sètadi ke, paske gen moun ki konn di nou gen 5 dimansyon, but mwen vin wè ke gen plis ke 5 dimansyon. Ok, otomatikman ou vin ap medite, w ap medite, gon netwayaj k ap fèt nan ou menm, nivo konsyans ou li menm l ap monte. Gen de bagay ke ou pral ka wè, moun ki poko ap fè travay espirityèl sa, p ap gen zye pou l wè. Eksplike. Ok. Tankou pa egzanp, an nou di sa yo rele des heures miroirs. Fòk nou fè yon emisyon espesifikman sou heures miroirs yo. Heures miroirs yo se de seri de, ou pral kòmanse wè otomatikman kòmanse ap fè travay espirityèl sa lakay ou, pwòpte sa kòmanse ap fèt lakay ou. E nivo de konsyans ou li menm li pral monte, ou pral kòmanse, zye espirityèl ou pral kòmanse e ap tonbe sou de seri de menm chif. 12, 12, 11, 11, 13, 13, 14, 14. Men se inivè la nan yon lòt dimansyon k ap eseye kominike avè w pou l montre w yon bagay, pou l pale avè w, pou l antre an kominikasyon ansanm avèk ou. Paske pa bliye, mèt espirityèl yo, yo nan yon lòt sfè, yo la pou yo ede nou evolye. Se sa n vin fè sou tè a. Nou vin sou latè pou nou menm nou kapab evolye espirityèlman. Mentnan, Lè kounye a la w ap travay sou tèt ou espirityèlman, kounye a la ou vin a yon lòt eta de konsyans. Kounye a la li pral pèmèt ou kapab antre an sa ou ye kapab t ap di kominikasyon. Sètadi ke ou pral kòmanse ap tonbe sou de seri de chif ki gen menm lè. Lè w wè sa fèt, Chak chif sa yo, yo vle di yon bagay nan moman an. Tankou la pa egzanp, ou gen dwa dizon ke ou te nan yon moman kote ke ou manke fokis. Ou pa fè sa w gen pou fè. Ou distrè. E ou te kòmanse fè travay sa, ou te kòmanse ap medite chak jou, ou te kòmanse ap fè lekti chak jou, ou pral nan kou yoga chak jou, w ap travay sou tèt ou, w ap evolye. Epi zanmi kòmanse ap rale w. Kounye a la, ou pral wè ke chif sa yo ou pral tonbe sou yo, tèl chif pral di, ah, fòk ou resantre w wi, pa kite yo distrè w. Ou konprann sa m ap di w lan? Se pou sa, anj gadyen yo menm yo alantou yo la pou yo ede w e ou menm pou kapab fè evolisyon espirityèl ke ou menm ou vin la pou fè a. Gen de film sur la métaphysique m konn ap swiv, Pandan ke moun nan pratikan m ta ka di meditasyon l ap medite epi w wè gon espri ki ap pale avè l. Ou m pa konn si w konn wè tip de film sa yo. Jimmy, se mwen menm wi manman w, granmanman w, granpapa w k ap pale avè w epi kounye a la ou oblije rete w ap tande sa k ap fèt. Ou wè lè sa w vin nan yon pwosesis transandantal, w ap transande. M pa konn si w konn, epi w gen dwa wè si ap sot sou ou, w ap mouye, m pa konnen si w atenn dimansyon sa deja. Alò, chak moun gen eksperyans diferan, e mwen menm pèsonèlman m poko janm gen eksperyans sa. Sa, ditou. M poko janm gen eksperyans sa. Men eksperyans pa w yo, sa yo te ye? Eksperyans pa m yo, Pierre Richard, otomatikman m te ajoute pratik sa nan vi m, mwen te totalman on né de nouveau. E anpil moun ki te konnen ansyen Jimmy an, yo wè transfòmasyon an. E li vin pèmèt mwen kapab santre lespri m, li pèmèt mwen pran meyè desizyon nan vi m ke m te sipoze pran yo. E ou pral wè tou kijan ke ou pral fè de, m te kapab di w, ou pral vin antre an sa yo rele de senkronizasyon. Sètadi ke ou pral fè bòn rankont. Sètadi ke tout An alinyeman ke ou pa gen nan lavi a se paske ke ou menm ou pap travay sou tèt ou spirityèlman, rien ke sa. Otomatikman travay sa kòmanse ap fèt isi, tout va s'aligner dans ta vie. Ansyen Jimmy an kòman l te ye? Ansyen Jimmy an se. Epi, mwen avèk nouvo Jimmy an m ap gade la, m resevwa jodi an. Fè konparezon mwen pou mwen. Ok, ansyen Jimmy an se pa t yon Jimmy ki te konn tèt li ditou, se yon Jimmy ki te distrè, se te yon Jimmy ki te òdinè tankou tout moun. E, men nou kapab di nouvo Jimmy an se yon Jimmy ki konn tèt li, se yon Jimmy ki la k ap ede kominote l. Plis moun ap akonpanye plizyè moun mantalman, fizikman, espirityèlman, pou yo menm pou yo kapab rejwenn byennèt ke mwen menm mwen vin jwenn nan, se sa a m ap ede moun yo. M ap ede moun yo konn tèt yo pou yo menm tou yo ka rejwenn byennèt la. Paske, Pierre Richard, ou pa bezwen pran yon sigarèt pou ap fimen, ou pa bezwen ap pran yon medikaman an tout lasent jounen, ou pa bezwen strese, gen mwayen pou ou menm kapab geri tèt ou. Se paske ou pa konn enfòmasyon yo ki fè ke ou menm ou pa geri tèt ou deja. Ki ansan, ki travay ou te fè pou te rive konn tèt ou, Jimmy? Pa egzanp, piblik fanatik Blokis yo k ap swiv nou un peu partout dans le monde ki ta vle konn tèt yo, di yo kisa pou yo fè, ki ansanm d'egzèsis, ki travay pou yo fè pou yo ka rive konn tèt yo? Pierre Richard, youn nan premye bagay m te kapab di pou moun kapab kòmanse konn tèt li, se pratik sa. Se, m te kapab di w, kòmanse ajoute yon meditasyon de tou lè jou nan tèt ou. Jis ba l, fè yon esè. Ok? Fè yon esè. Di bon pou ane 2023, mwen pral mete ti pratik sa a nan woutin mwen pou mwen wè kijan mwen menm mwen pral santi m. E sa se youn nan premye bagay m kapab di, e di w pral medite 15 a 20 minit chak jou. Kòmanse pa yon fwa pa jou. Lè w kòmanse alèz, ou kòmanse alèz, vin ajoute 2 fwa pa jou. Epi apre yon tan pou wè. Dezyèm bagay ou kapab di, ou kapab di apati de jodi an, an m kòmanse fè lekti. Sa se youn nan fason pou konn tèt ou. Fòk ou li. Fòk ou li. Pierre Richard mwen menm mwen se yon moun ki toujou ap li. E sètadi li des livres de développement personnel. Li des livres ki gen rapò avèk spiritualité, liv Omram, Michael Alvanov yo, fòk nou genyen yo, fòk nou li yo. E sa se dezyèm pratik mwen kapab di pou moun nan kapab mete nan vi l. Twazyèm bagay mwen kapab di pou moun nan li menm e li kapab mete nan vi l pou l kapab vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa l la, fòk li gen yon mantò. Vèsyon sa a n ap gade la, se gras avèk de seri de, se akonpayman plizyè mantò, plizyè seminè ke m ale, plizyè fòmasyon ke mwen pran, ki pèmèt mwen jwenn gon kimilasyon denfòmasyon ki vin fè m vèsyon moun mwen ye jodi a. Mwen menm ki mete m a disponibilite pou m vin yon coach, ok, e fòk ou envesti nan tèt ou. Si w vle konn tèt ou, fòk ou envesti nan tèt ou pou kapab jwenn dè enfòmasyon e pou kapab jwenn yon moun gide w pou ou menm ka vin konn tèt ou. Dakò. Antanke coach an devlopman pèsonèl, si gon moun nan piblik lan ki di, bon, m rele w la e pou ta ede m konn tèt mwen, di m pa A plis B sa w ap fè kòm travay a moun nan, sa w pral di l, sa l ap bezwen, pou m ka gon ide. Ok, super. Otomatikman, moun nan di m, li rele m, li di m, Coach Champagne, mwen ta renmen vin pran yon sesyon lakay ou, e pou mwen menm mwen ka vin konn tèt mwen. Men, yon sèl sesyon, pou m di w, ou p ap ka fin konn tèt ou nan yon grenn sesyon. Mwen menm, mwen gen yon pwogram pou moun nan. Ok? Mwen gen yon pwogram, mwen di w minimòm yon mwa. Ok, mwen gen minimòm yon mwa avèk kliyan, mwen gen 4 semèn. Sa vle di m gen pou mwen avè w pandan 4 semèn. Men chak semèn yo n ap wè yon fwa. Sa vle di nou gen pou n fè 4 rankont. Sa se deja yon debi. Kounye a premye sesyon an, sa m pral fè avèk kliyan, m pral fè si kliyan an konn tèt li un peu mieux, sètadi konn ki sa l vin fè nan enkanasyon sa a, konn ki moun li ye, sa l vin regle isi a. W ap ka ba l repons a kesyon sa yo, w ap jwenn yo? Bien sûr que oui, pa rapò a. Kote repons sa yo ap ye? Pa rapò avèk des analyses, tankou lè nou, paske ou gen sa yo rele destin number, sètadi ke pa rapò avèk dat ou fèt, Pierre Richard, e tankou, pa egzanp, tankou mwen menm, m ap pran egzanp lan sou tèt mwen, e mwen menm mwen se chif 4, ok, pa rapò avèk mwa, dat, ane ke m fèt, mwen menm mwen se yon destin number 4. Sètadi ke nan enkanasyon sa, lè m vin konn tèt mwen, mwen konnen ke nan enkanasyon sa, sou sa m sipoze travay, m sipoze travay pou m kapab mete plis disiplin nan lavi m e kreye yon kominote. E travay sou sa yo rele. pawòl mwen, langaj mwen. Ok, se sa mwen vin fè nan enkanasyon sa. Ok, sa vle di lè w vin konn tèt ou, ou vin konn ki destin number ou ye, ou deja konnen nan sou kisa w sipoze travay. Èske w wè la? Kounye a, sa vle di lè m avèk kliyan, kounye a lè kliyan an vini, nou fè etid la, mwen vin konnen kliyan men ki chif li ye. Kounye a la, lè mwen wè ki chif li ye, kounye a, mwen al deja wè, m di kliyan an, ok, men sou kisa nou pral travay. Sa se premye sesyon an. Kounye a, aprè sa, nou pral travay sou chak kliyan diferan. Chak kliyan se yon mond diferan. Gen kliyan li menm ki sipè strese. Sa vle di kliyan sa m pral ba l anpil akonpayman nan meditasyon. Gen kliyan li menm ki bezwen kreye biznis, ki bezwen ki konn bezwen konn de seri de metòd. Chak kliyan, chak moun ki dwe vin devan m se yon mond diferan. Pa egzanp, yon kliyan ki malad. Ok. Ki gen depresyon, ban m wè kòman w ap jere ka sa. Ok, yon kliyan. Malad, etsetera, li gen pwoblèm, pa konn a mari l, ki kite l. Vwala. Pwoblèm santimantal, ban m wè, kòman w ap jere ka sa. Yon kliyan ki malad, ki trè depresif, kounye a la nou pral chanje woutin kliyan sa. Nou pral mete lòt bagay nan woutin li. Sètadi la de lè l leve a jiska lè l dòmi an, nou pral ba l de seri de egzèsis de 1 a. Nou pap ka nimewote yo la, nou pap fè coaching nan la, Pierre Richard. Men se sa nou fè avèk kliyan an. M pral mete de seri de bagay ke, de pratik ke l pral mete nan vi li, ke ki pral pèmèt li chase depresyon sa ke li menm li genyen lakay li. Se tou senpleman sa k fè l depresif, se paske l ap fè sa tout moun ap fè. Ki vin fè l akimile depresyon an. Kounye a nou pral ba moun nan lòt pratik ke l pral ajoute nan vi l, Apre yon sèten tan, depresyon an pa, li p ap wè si depresyon an monte, li p ap wè si depresyon an desann. La, depresyon an ap vanish, l ap, l ap disparèt. Dakò, gen de moun konnen, li annik tande de tir sporadik, bal ap tire, epi li te nòmal, epi li kòmanse pèdi kontwòl tèt li. L ap esoufle, oubyen l di w konsa ke kè l ap bat, ou ka jere ka sa? Byen si ke wi, byen si ke wi. Moun sa manke prezan. Sa k fè moun nan, se yon dezalinyeman de chakra. Sa vle di nenpòt ti bri moun nan tande, nenpòt, se tèlman moun nan akimile enfòmasyon negativ, kounye a la sant enèjetik li yo vin deregle. Ou konprann Pierre Richard? Se deregle, sant enèjetik yo deregle. Derègleman. Sa vle di nenpòt ti bagay li tande, nenpòt ti bagay, moun nan gon kè, li gon palpitasyon. Ok? E dèfwa moun, gen de moun tou ki pa menm bezwen tande yon bagay negatif, dèfwa l konn annik rete l santi yon sansasyon ke li gon pè, li gon nwasè k ap anvayi l, li gon lafen, li quelque chose va arriver. Se sansasyon sa l santi nan kò l. Enben, otomatikman moun nan mete de seri de pratik ke nou pral ba li a la lèt. Se sa nou fè avèk kliyan an. Nou mete l chita, nou pral di l 1 plis 2. Sètadi ke fò kliyan an fè yo tou wi. Pou l jwenn rezilta. Mwen menm, wi kliyan an pral peye m pou m chita, kounye a m pral make sure ke pou m rele l, pou m di l èske, paske non sèlman m ap fè l ansanm avèk li pou l konn kijan pou l fè l, kounye a la toutolon de semèn nan, toutolon de mwa m ap akonpanye l pou li menm li kontinye fè l, e l pral wè kijan ke l pral santi l otreman. L pral wè ke gerizon an te deja nan li menm. Se paske li pa t gen enfòmasyon pou l konn kisa pou l fè pou li menm li geri tèt li. Kounye a la, lè w ap medite a, kesyon m ap poze w, kòman w ap fè konnen ou an eta de meditasyon? Paske ou gen dwa de je w fèmen epi w p ap medite. Dakò, de je fèmen an pa vle di meditasyon. Ok, wi, de je fèmen an pa vle di meditasyon. Ou pa oblije fèmen je w tou pou w ap medite. Ou ka fè l je louvri? Jisteman, je w ka ouvri. Ou an peryòd de meditasyon. Men si zye a fèmen, l pi bon toujou. Ankò mye, paske sa pèmèt ou. Paske mwen menm nan lapriyè, e ou pa gen dwa kale je w. Paske. Se je a dwe fèmen, ou plis nan, koneksyon fèt pi fasil. Laisse-moi te dire, Pierre Richard, meditasyon se le fait de rester dans le moment présent. Ok? Se le fait ke ou fokalize panse w sou respirasyon w. Mwen la, mwen fè, mwen pa pale la, panse m deja nan respirasyon, mwen deja ap medite la. M deja an meditasyon. Mwen deja, le fèt ke ou fokalize panse w nan respirasyon, ou deja an mòd de meditasyon. Ok? So, ou pral wè ke lè m ap travay avèk kliyan an tou, non sèlman moun nan pral gen de seri de peryòd espesifik nan jounen an, pou li menm chita, pou l fèmen zye l, pou l medite. Men m pral montre l tou, Pierre Richard, tout au long de la journée, kijan ke pou li resantre panse l sou respirasyon l. Se sa ki pral fè w atenn, ki pral fè w atenn byennèt la. Ok? Se sa ki pral fè w atenn, ou pral rive yon kote, ou pral santi, ou pral santi yon byennèt k ap anvayi w. Se paske lespri w, sa k vin rive, sa k fè lespri w aktyèlman la, li prale tout kote. L ap panse a tout bagay, l ap panse a le pase, l ap panse a le futur. Sa k rive, kòm ou toujou ap panse avèk bagay ki pase nan vi w, sa vin rann ou strese. Kòm ou toujou ap panse a bagay ki poko fèt nan vi w, sa vin rann ou strese. Mentnan, lè w vin pede fokalize w, panse w sou le prezan, ou pa gen mwayen pou w strese. Paske se prezan, ou just rete dans le présent. Tu vois je veux dire? So, meditasyon non sèlman se yon pratik pou moun nan al chita nan yon kwen 15, 20 minit, men moun nan vrèman pratik lan se le fèt ke kounye a moun nan m pral ba moun nan des exercices tout au long de la journée, des techniques kijan a chak fwa pandan jounen an pou l refokalize panse l sou respirasyon l. Dakò. Èske lè w fin fè meditasyon an, ou gen madanm ou nan kay ou, paske fò w al kouche sou kabann avè l, èske w ka fè bagay avè l? Èske aprè meditasyon, avan ou aprè, m pa konnen. Oubyen ou di depi w nan meditasyon, bon fò m fò m kanpe sou bagay sa yo. Okontrè, madanm ou te kapab akonpanye w nan meditasyon an. Li te kapab vin rejwenn ou e nan meditasyon. Non, paske souvan ou konn di gen de bagay espirityèl, se pou demake w de sèks, de lanmou, m bezwen wè ki lyen ki gen avèk bagay sa yo. E sa fè m poze w kesyon. Ok, ok, superbe. Mentnan, lè w pral kòmanse konprann tèt ou plis, ou pral konprann tèt ou, gen 3 bagay espirityèlman ou pral kòmanse konprann. Gen yon bagay ki rele enèji, gen yon lòt ki rele vibrasyon, gen yon lòt bagay ki rele frekans. 3 mo kle, enèji, vibrasyon, frekans. Mentnan, nan mond oksidantal lan, yo montre nou anpil fwa pou nou kapab ejakile, itilize enèji sa a, itilize l, depouve w de enèji sa a. Poutan se li ki tout esans ou, se li ki tout ou menm, se li ki tout atirans ou, se li ki tout pouvwa w. E sa k fè w pral wè yon moun ki kòmanse a yon nivo espirityèl, ou pral wè kòman l kòmanse s'abstenir l. L ap kòmanse gen plis disiplin nan sans sa a. Ok? E se sa k fè w pral wè moun nan, se pa yon moun ki pral lage kò l konsa konsa. Se paske l vin konprann tèt li. E enèji sa a, paske pa bliye, lè ou relache yon, m kapab di yon minimòm sperm, se dè bilyon, bilye, se anpil enèji ki sòti nan ou menm, se anpil lwa datraksyon ki sòti nan ou menm, se tout esans ou ki ale. Mentnan, gen le fèt ke kounye a la ou vin tanporize ou, ou kapab transmite enèji sa. Gen yon bagay yo rele transmite enèji, se nan sans ke ou itilize enèji sa pou fè lòt bagay nan vi a, Pierre Richard. Non, ki lòt bagay ou ka fè avè l? Sètadi ke ou pral wè yon moun ki gen disiplin sa nan vi a, w ap wè moun sa a, moun sa a li pi pozitif, moun sa a l ap pran plis aksyon. Kote yon lòt moun k ap depliye kò l, ki pa gen enèji, ki kapab di ki lou an enèji, pa kont w ap wè moun sa a li menm, li chaje enèji. E anplis w ap wè moun sa a li vyeyi mwens. Se pa ke l pap vyeyi non. Men w ap wè moun sa a rajeni, moun sa a gen plis esans, moun sa a gen plis li menm. Se paske enèji sa se tout ou menm. Se pou sa, lè w vin kòmanse konprann, ou pral kòmanse e s'abstenir un peu de enèji sa. E Omram gen yon liv sètèn ki pale de sa, kijan pou ou menm pou kapab kontwole fòs seksyèl ou, paske se yon fòs ke l ye, ok, pou ou menm pou pa gaspiye l nenpòt kijan, paske pa bliye tou nan pataj denèji, w ap akimile enèji lòt moun tou, èske se bon enèji ke yo ye tou? Gen de lè se fatra ou jwenn tou. Jisteman, gen de lè se fatra yo ye. Ou pa jwenn bon bagay tou. Ou pa jwenn bon bagay, jisteman. Dakò. Kounye a la n prale nan meditasyon biblik. Sa se yon lòt fòm de meditasyon. Wè, espirityèl, biblik. Ban m tande sa w opinyon sou sa. Bon. Sa l ye egzakteman la meditasyon biblik? Meditasyon biblik, moun yo, nou kapab di, moun nan gen dwa ap li yon, li kapab di, li nan yon enstans de lekti biblik, l ap li dè sòm, li di bon la, li an meditasyon. Kòm je vous dis, meditasyon, se toujou menm tèm yo. Yo pa diferansye vrèman. M pa vle moun yo diferansye meditasyon biblik avèk espirityalite. Se jis ke se un moman avèk swa menm. Dakò. Ok, se un moman pou te koute. E sa k pral fèt nan meditasyon an tou, petèt ke m poko mansyone, e Pierre Richard, Lefètke kounye a w pral plede medite, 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 lefètke w pral kòmanse fokalize panse w nan ou menm, sa pral pèmèt ou devlope sa yo rele entisyon w. Entisyon se sa moun yo konn di nan legliz la voix de Dieu. Ok, ok ou pral kòmanse tande yon ti vwa nan tèt ou, ok, ki di w fè tèl bagay. Se sa ki pral enpòtan nan meditasyon paske anpil fwa n ap chache yon repons, repons lan deja nan nou menm. Men lefètke nou pa pran letan pou nou medite, nou pa janm ka konn kisa pou nou fè. Nou pa ka janm konn ki repons paske anpil fwa n ap priye, n ap priye, n ap priye, n ap priye, n ap mande, n ap mande men nou pa janm tande tèt nou. Repons lan konn gentan la deja. So lefètke ou vin ap medite, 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 ou pral kapab tande tèt ou mye. E lè w vin tande tèt ou mye, ou vin pran aksyon vè vwa dentisyon, ou pral wè kijan vi w li menm li pral nan alinyeman. Sètadi ke bagay yo pral kòmanse fèt byen pou ou. Se sa k fè, pifò moun k ap medite, w ap wè ke y ap byen pase, jan m renmen di l lan. W ap wè moun sa li nan yon alinyeman, vi l vrèman pwòp, w ap wè ke ou pral di moun sa gen chans. Se pa chans non, se tou senpleman moun nan li menm li travay sou tèt li espirityèlman, epi answit li tande tèt li e li pran aksyon vè vwa dentisyon li ki ap gide l. Anpil moun pa nan vwa dentisyon, yo pa tande tèt yo. A kisa w ta konpare yon moun ki pa janm fè meditasyon? Ok. Paske gen anpil moun ki pa konnen domèn sa ditou. Yo leve pandan dèzane, yo okipe tout bagay yo, men yo pa janm fè sa. Wi. Poutan sa pa anpeche yo fè siksè, sa pa anpeche gen anpil ladan yo ki saj, sa pa anpeche gen anpil ladan yo ki respektye, sa pa anpeche gen anpil ladan yo ekonomikman ki anfòm, finansyèman ki anfòm. M pa konn sa, sa pa anpeche anpil ladan yo gen ekilib mantal. Ou konprann? Ann ale. Laisse-moi te dire, yo gen dwa pa rele l méditation, comme je vous dis. On moun ki fè siksè, se paske li gen yon disiplin nan vi l. Siksè a, tout moun ka fè siksè. Siksè a se yon mach a swiv ke l ye. Mentnan, ou pral wè, pifò moun ki fè siksè yo, yo jis genyen yon mach a swiv ke yo fè. W ap wè, se si ke moun ki fè siksè yo, yo gen dwa pa rele l meditasyon. Yo gen, men moun nan gon tan l pase a tèt li Pierre Richard. Moun nan gon tan l leve, ou di mwens avan l dòmi, e li gen dwa pa rele l meditasyon li menm. Li gen dwa menm rele l lapriyè, li gen dwa rele l yon lòt fason. Men, se si ke li gen yon fason ke li menm, li santre lespri l, li tande tèt li, pou li menm li ka fè aksyon pou l kreye mond li vle kreye a pou l fè siksè. W ap swiv Blokis, yon emisyon de fòmasyon, d'information et d'éducation qui diffuse, l'on se le rappelle, en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM. Envite nou jodi an nan Temple du Savoir la, se Jimmy Champagne, il est en fait spiritualiste. Avec lui, bien entendu, on a parlé de l'importance de la méditation, comment méditer, comment savoir quand on est en état de méditation, kisa méditation spirituelle la ye, kisa méditation biblique la ye. C'est autour de ces faits, autour de ces points saillants, hein, n ap reflechi jodi an avèk envite nou an. Merci de votre fidélité. Nou pral obsève poz komèsyal lan, poz pib lan, men avan, n ap toujou raple nou konsiy lan, pa bliye abone avèk chanèl YouTube lan. Chanèl Blocus lan, byen antandi, paske m di janvye ou fevriye o pli ta fò n pase a 100 000 abone. Sa se sa m ap tann nan men nou, m ap gade m wè si konsiy lan l ap rive respekte. Epi paralèlman tou m ap mande nou e fè m plezi al abone avèk chanèl YouTube mwen an tou, chèn YouTube pa m nan ki se Pierre Richard Guillaume Info. Ale sou YouTube epi tape Pierre Richard Guillaume Info, m sur n ap kontan anpil e m pli ke sur n ap fyè de yon seri de emisyon, d'excellentes émissions n ap jwenn sou chanèl sa byen antandi ki se chanèl Pierre Richard Guillaume Info an. Enben, merci de votre fidélité, ne zappez pas, c'est l'heure de la pause pub, n ap tounen. Merci de votre fidélité, merci de votre attachement viscéral à Blocus, votre émission imbattable. Epi avan nou kontinye a deba a avèk envite nou an, ki se Jimmy Champagne, m santi m t ap yon ti jan enkonsyan si pandan epòk sa a, epòk espesyal sa a, ki se Christmas la, epi m pa ta desann mwen byen ba pou m salye tout zanmi nou yo, fanatik nou yo k ap swiv nou un peu partout dans le monde. Enben, n ap di Merry Christmas avèk zanmi nou yo ki o Kanada, Merry Christmas avèk zanmi nou yo ki Ozetazini, Merry Christmas a zanmi nou yo ki an Swis, n ap di zanmi nou yo ki an Repiblik Dominikèn, Chili, e an Almay, nou gen Kore di Sid, nou gen tout zanmi sa yo nou di yo Merry Christmas. M renmen n anpil, epi m pa bliye tou m ap swete nou yon bòn e erez ane 2023. M swete limyè kristik lan, limyè divin nan kontinye briye sou nou menm tout kote nou prale, tout kote nou ye nan tout aktivite nou, byen antandi nan mond lan. Donk 2023, m swete ke nou fè siksè. 2023, m swete nou rete an sante. 2023, tout zanmi m yo, tout fanatik mwen yo, tout fan mwen yo, tout youtubè mwen yo, sou 2 chanèl yo, sou Blocus epi sou Pierre Richard Guillaume Info an, konnen ke m renmen n anpil. Donk m pa ka viv san nou menm jan nou menm nan, nou pa ka viv san mwen menm nan. I love you. I love you forever. Enben, san tranzisyon, n ap rantre nan ribrik nou an ki se Blocus Publicité. N ap fè konnen ribrik sa li vize à faire la promotion des petites et moyennes entreprises. Enben, nou konnen depi w gen yon ti biznis li p ap mache, yon sèl solisyon se rele m oubyen ekri m pou m ka fè advertising nan pou nou menm. Alò, nimewo a n konnen deja se 37 62 47 95. À titre d'exemple, mezanmi vin tande bon nouvèl, ou menm ki malad e ki ap soufri anpil, fòk ou pran ti chèz ba w pou vin tande, pa di m ou pa konnen ke w pa ka jwenn solisyon ak maladi w lan. Gras ak yon apwòch enèjetik ki marye biofeedback ak nitrisyon, n ap ba w solisyon e ak pwoblèm sante w la kèlkeswa kote ou ye sou planèt la. Nou itilize teknoloji ak prensip fizik kantik pou n fè terapi enèjetik lan pou ou. Ou ta renmen yo fè yon biofeedback terapi pou ou pou doulè k ap maltrete w lan ka al fè wout li san nou pa bliye twoub emosyonèl, pwoblèm alèji, fibwom, kis nan tete, pwostat ak maladi kwonik yo elatriye. Kontakte kounya la Doktè Hermione Pierre ki se yon spesyalis nan biofeedback energy therapy pou l ka ede w. Kote w ye lakay ou an, m pa byen konn si se dòmi w ap dòmi, si se kouche w kouche, si se nan salon an, si nan badwoum an, kote w ye lakay ou an, Doktè Hermione Pierre ap ba w sèvis a distans e l ap korije pou ou menm dezekilib ou gen nan kò w lan enèjetikman e elektwomanyetikman. Donk pa kite two ta bare w, rele kounya la Doktè Hermione Pierre ki se doktè an sante piblik, li se tou enfimyè, lisansye Ozetazini Damerik, li disponib Sòti lendi pou rive samdi, w ap jwenn Doktè Hermione Pierre nan nimewo telefòn sa, 786 486 62 13, 786 486 62 13, avèk fòmil Albert Einstein lan ki se E egal MC kare, n ap di Doktè Hermione Pierre genyen solisyon maladi w lan kèlkeswa kote ou ye sou planèt la. Ou toujou nan ribrik blokis piblisite an e e ou toujou nan ribrik blokis piblisite an byen antandi e alò n konnen Naturel Prévention LLC e ki son konpayi ki ap vann pwodui ki fèt a baz moringa depi plis pase 12 lane nan kominote ayisyèn nan nan state Florid la pa danse kole ak maladi paske n konn tout maladi yo E lòm ap soufri, tansyon, sik, kolestewòl, gratèl, movèz alèn, pa gon maladi nou konnen e k ap wonje lemond ke Naturel Prévention LLC pa kapab solisyone l. Dayè, e gason ki gen pwoblèm bann yo, Naturel Prévention LLC pral fè w mete gason sou ou pou ka voye katchapika douvan dèyè. Sepandan, moun ki fè maladi e sik yo, e m ta kab di azma, tansyon, kolestewòl, gaz, asid, enfeksyon, gratèl, movèz alèn, epi medam ki fè fredi yo, Naturel Prévention LLC ap ba nou solisyon, y ap kase dan tout maladi nou genyen. Donk kontakte Sè Mata, Sè Mata se li menm ki mèt Naturel Prévention LLC an. Se Sè Mata tou ki mèt konpayi ki vann pwodui moringa a. Donk depi ou bezwen pwodui moringa, se Sè Martha Charles pou n rele e ki ka ede n. E se Sè Martha Charles tou ki gen yon seri de medikaman mirak ki kapab solisyone, geri oubyen trete ansanm de maladi m sot site la, paske remèd natirèl prevansyon LLC yo ap kase dan tout maladi sa yo. Enben se sè Mata tou, Martha Charles ki genyen pa twò lontan la, ki gen 2 pwodui li mete deyò ki se Moringa Bitters avèk Moringa Detox ki kapab gade kowonaviris lan nan je. Kowonaviris lan p ap fè l pè. Enben, e nou konnen, e nan sans sa, piske n ap bezwen sè Mata, maladi toujou egziste, pou n ta di n pa bezwen, fòk maladi pa ta egziste. Men nimewo telefòn sè Mata se 754 281 03 48, 754 281 03 48. Nou ka ekri sè Mata tou nan www.lasanteselavi.com. Pa bliye plase òdè nou e Naturel Prévention LLC ap shipping ni pou nou tout kote nou ye nan mond lan. An nou di ansanm, viv Naturel Prévention LLC pou nou ka rete an sante. Epi pa bliye tout pandan Christmas la, nouvèl ane an, e gen yon spesyal sè Mata ap bay tout moun k ap achte pwodui yo. Nou konnen tout kalite pwodui li genyen, e Naturel Prévention LLC gen spesyal. Sa vle di an klè, si yon pwodui te vann 100 dola, e y ap fè rabè pou ou. Si l te vann 200 dola, l ap pi piti kòb. Se sa sa vle di. Fin de citation. Alò, toujou nan ribrik blokis piblisite a, ou gen pwoblèm sante, oubyen tout mal yo nan dengong ou, tankou le feu comédien Papa Pierre te konn di l nan emisyon n sonje l te konn fè a ki te rele Lavi nan bouk lan. Donk, ou genyen anfèt fibwom, twonp bouche, dyare, doulè règ, ilsè lestomak, H. pylori, depresyon, foli, pyè nan ren, emoraji, pèdisyon, rimatism, emowoyid, enfeksyon vajinal, tibèkiloz, kowonaviris, enben pa pran tan, al fon tchèkòp. Al mete w an sante nan laboratwa ak famasi remèd natirèl pou ka w lan pa vin pi grav e pou ti souf ou pa koupe. Paske m toujou di li pa nòmal pou tande yon moun ap viv epi li pa janm fon tchèkòp, se dizan e lè l santi l malad, non li pa posib. Ou gen dwa gon maladi k ap wonje ou, ou gen dwa gon kansè k ap devlope, ou pa menm konnen. Se poutèt sa m mande nou al fon tchèkòp, al mete n an sante nan laboratwa ak famasi remèd natirèl pou ka a pa vin pi grav e pou ti souf ou pa koupe. Donk laboratwa ak famasi remèd natirèl ki ap dirije pa le naturopathe Maître Jacques Céus Joseph ap trete ou natirèlman e medisinalman. Wè, m di natirèlman paske se an End, an Chin, an Endonezi, nan anpil nan peyi azyatik yo l al chèche yon seri de fèy espesyal, li vin konbine yo avèk yon seri de fèy lakay, paske nou gen bon fèy tou lakay nou, bon plant, epi pou l fè medikaman yo. Donk, kontakte Mèt Jacques Céus Joseph naturopathe lan nan avni Lamartinière, Bwa Vèna, tou kole ak Riyèl Bèn, men nimewo telefòn Mèt Jacques Céus Joseph se 31 06 51 19, 31 06 51 19, epi nou konn modpas lan deja, mesye ki gen pwoblèm bann yo, mezanmi medam yo renmen ap choute sou nou, di bon, misye pa ka bay anyen, n ap manje kòb misye, ou konnen, bon fò n fon ti bagay kanmenm, fò n fon ti demonstrasyon, lè sa n ka fon ti lalipap pou misye, ou konprann, men aprè sa n pran ti kòb nou, epi pa gen anyen ankò non. Enben, ann di medam sa yo, mesye sa fini, paske gon pwodui Mèt Jacques Céus Joseph genyen, e ki bon anpil, en, ki bon anpil pou andirans, pwodui sa rele Libido Force Huile lan. Men kisa n ap fè? Depi n fin achte Libido Force Huile lan nan men Mèt Jacques Céus Joseph, naturopathe lan, n ap pase l nan perine an, nan testikil lan, ak glann sirenal lan, epi baton chokola. Epi n konnen tout mwa desanm la avèk mwa janvye an, gon seri de priyorite Mèt Jacques Céus Joseph bay ak moun ki malad yo, lòt ka yo, lòt maladi yo, li resevwa yo tou. Men priyorite l tout mwa desanm lan, se moun ki fè H. pylori yo, ilsè destomak, èni yatal, movèz alèn, moun ki gen dan fè mal, epi moun ki fè stròk yo, ki pòk yo, sa gen yon ponyèt pòk, etsetera. Al jwenn Mèt Jacques Céus Joseph pou l kapab ba nou solisyon ak ka maladi nou an. Fin de citation. Si n apèn branche, n ap raple envite n jodi an se Jimmy Champagne, il est spiritualiste, avèk li n ap pale de l'importance de la méditation, comment méditer, comment savoir quand on est en état de méditation, c'est quoi la méditation spirituelle et c'est quoi la méditation biblique. Enben, ann pran dènye eleman, piske nou rive nan dènyè liy dwat e pou n fini avèk emisyon an. Sa sa vle di ekilib mantal, kòman w ka jwenn li, ekilib fizik e ekilib espirityèl, Jimmy? Mèsi Pierre Richard. Se yon trè bèl kesyon. Kòman w kapab jwenn ekilib mantal, ekilib fizik, ekilib espirityèl? E se sa, otomatikman ou jwenn ekilib nan 3 bagay sa yo, sa pral pèmèt ou jwenn sa yo rele byennèt ou. Ki fason ou kapab jwenn ekilib mantal? E ki fason pou kapab jwenn ekilib mantal, fò w kapab kontwole ki enfòmasyon ke w ap resevwa mantalman. Sètadi ke kisa w ap gade e kisa w ap tande. Ok? So, li trè enpòtan pou kapab kontwole sa w ap gade, sa w ap tande toutolon de la journée e ki enfòmasyon ke w ap resevwa, pou ou menm, pou w kapab vin gen yon mantal ki plezib. E fason tou pou w kapab refòmate mantal ou, sètadi ke, m te kapab di mete lòt bagay ki pozitif ladan l. E fason sa a, se lè w pral ajoute lòt woutin pozitif mantalman, sètadi ke lè ou vin pase le tan dans la lecture, youn nan fason tou pou w kapab nouri mantal ou, Pierre Richard. Mwen menm, pèsonèlman, mwen toujou ap aprann. Toujou ap aprann. Sètadi mwen toujou an liy, mwen toujou gen yon fòmasyon, mwen toujou gen yon bagay ke m ap gade vizyèlman kote ke m ap aprann, toujou nan domèn mwen an, kòm mwen menm mwen nan domèn meditasyon, espirityalite, byennèt, mwen toujou ap li, m toujou ap aprann tout enfòmasyon ki gen rapò avèk sa. M toujou gen yon kou an liy m ap pran, ok? Sètadi ke bagay zen pa enterese m. Ok, sètadi mwen kontwole enfòmasyon ke mwen menm m ap resevwa. Mwen ap nouri panse m pozitivman anvan m al dòmi tou. Mwen tande des audiobook ki ap di des seri de mo afimasyon kote m konn mete kas mwen nan zòrèy mwen. Dèfwa m konn al tou dòmi ansanm avèk yo. Ki pou nouri panse m avèk des mo pozitif. Le plis ke w pral vin tande yo, ou tande yo, tande yo, tande yo, tande yo, tande yo, mo sa yo pral vin enkane nan ou menm. E ou pral wè kijan ou menm, sa pral vin ba w motivasyon on ne peut plus. Sa se youn nan premye bagay pou kapab vrèman geri sante mantal ou. E pou kapab geri sante fizik ou, mentnan nou wè kò kòporèl la. Depi nou wè fizik, nou wè kò kòporèl la. Mentnan ki enpòtan, premye sa nou pral di, li enpòtan pou bouje kò a, Pierre Richard. Ok, sètadi fòk ou fè spò, fòk ou fè spò, fòk ou bouje kò a, degaje vye enèji, sansasyon ki nan kò a. Fòk konn kisa w ap mete a lenteryè de kò a. Ok, li enpòtan pou kapab manje plis biyo, manje bagay ki konekte avèk lanati, bagay ki sòti nan tè a, ki bagay ki sou leta natirèl, e ki enpòtan pou ou menm pou kapab jwenn ekilib nan kò a. Le plis ke w vin manje bagay ki natirèl, sa pral pèmèt ke kò a li menm, li vin pi rete pi alkalin ke asidik e w ap wè kijan ke sa pral yon prevansyon pou maladi, pou kansè kapab build up nan kò w. E nou pral pran twazyèm aspè pou kapab rete espirityèl lan, pou jwenn ekilib espirityèl la. Li enpòtan, Pierre Richard, nan ane 2022 ke nou ye jounen jodi an la, pou moun enplimante pratik espirityèl nan vi w. Menm lè ou pa t leve jwenn sa, men avèk enfòmasyon ki la jounen jodi a. Paske pa bliye, tout kote ap fè pwogrè, tout kote ap avanse. E lè mwen an vwayaj, mwen rive de seri de kote, tout kote ki gen rapò a meditasyon, yoga, pa gen kote pou mete jèn. W ap wè ke yo ansenye meditasyon nan klas timoun. Ok, depi o bazaj, premye klas maten anvan timoun antre nan klas la, se yon klas de meditasyon ki genyen. E pa pou san rezon yo ajoute bagay sa yo nan sistèm lekòl laba, nan sistèm lekòl ki an azyatik. Se paske yo konprann enpòtans lan dè bazaj. Ok, so li enpòtan jounen jodi an pou moun li chache enfòmasyon. Ok, kounye a li di bon, m pral chache konn tèt mwen, mwen pral chache yon coach ki pou fòme mwen, epi answit pou l enplimante yon pratik espirityèl an tèm de meditasyon, ki stil de yoga li menm li pral fè, paske sa vle di m te di w ke gen plizyè stil de yoga, yoga ke mwen menm mwen ansenye a se Qigong, ok, se toujou yon pratik, e se pa de seri de gwo mo ki pou fè nou pè, Qigong nan se Qi Gong, sètadi enèji an mouvman. Qi, enèji, Gong, mouvman. Sètadi enèji an mouvman. Sètadi degaje vye enèji ki nan kò a. Ryen ke sa. Sètadi fòk ou gen yon pratik ki pou degaje vye enèji ki nan kò a. E otomatikman ou vin mete pratik sa yo nan vi w, w ap jwenn sa yo rele Pierre Richard byennèt. Nou tout vin sou tè a, nou pa vin soufri, nou pa vini pou nou di ke nou pa bon, non, nou vini pou nou chache konn tèt nou, nou vini pou nou viv byen sou latè, ok, pou nou kapab gen yon byennèt pou viv plis ke 100 ou 130 an, ou konbyen tan ou vle viv la, otomatikman ou mete alinyeman sa yo nan vi w, ou pral wè kijan ou pral santi yon byennèt nan vi w. E l ap reflete sou vizaj ou. Telefòn ou Jimmy, si gen zanmi aletranje, an Ayiti ki ta renmen kontakte w. Superbe. Premye kote moun yo kapab kontakte mwen, yo kapab vizite chanèl YouTube mwen ki se Jimmy Champagne. Sa se premye kote yo kapab al gade. Nou toujou ap bay de seri de bèl ekspoze sou chanèl YouTube lan, Jimmy Champagne. Epi answit, yo kapab kontakte mwen e sou telefòn sa a, ki se yon telefòn piblik, 509 arya kòd la, epi 3 745 06 07. 3 745 06 07. Mèsi Jimmy e Champagne du fait ke w te mete w disponib pou nou jodi an. Mèsi Pierre Richard, e se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk ou sou plato a e m ap di mèsi a tout telespektatè yo ki te ap swiv mwen e m ap di yo, m ap kite yo avèk dènye mo sa e si yon moun poko di w li renmen w jounen jodi an, avèk coach Champagne, se premye moun k ap di w li renmen w, ajoute yon ti sesyon de meditasyon nan vi w, w ap wè kijan l pral fè yon diferans nan lavi w. Mèsi anpil yon lòt fwa ankò epi rapidman avan nou pliye bagaj men sitasyon n pote pou w jodi an, L'esprit s'enrichit de ce qu'il reçoit, le cœur ce qu'il donne. Epi la méditation c'est une conscience claire de tout événement, un souffle apaisé. Fin de citation. Merci à Balbito, merci à vous tous et à vous toutes qui avez suivi Blocus. Pa bliye pou kòmantè, kritik, sijèsyon ak analiz ekri m nan 37 62 47 95, 37 62 47 95, 37 30 60 79. Tou 2 nimewo sa yo se 2 nimewo telefòn mwen, ou gen WhatsApp sou li. Pa bliye tou abone avèk chanèl Blocus lan. Tankou m toujou mande n tou, fè m plezi al abone avèk chèn YouTube pa m nan ki se Pierre Richard Guillaume Info. Epi, Merry Christmas, bonne et heureuse année à vous tous et à vous toutes. Mwen renmen n anpil, m ap di sa ankò, mwen renmen n anpil jan ke n renmen m nan, e sa fè men beze m ap ba nou, m bo nou anpil, tout fanatik mwen yo. Bizou bizou pou te prezante w Blocus ou konnen l deja nan mikwo a, non pa m se Pierre Richard Guillaume, ke tout moun konnen sou non P. R. G. Bonsoir. Politiquement, socialement et économiquement, merci d'avoir choisi, d'avoir choisi Radio Téléstorm pour vous servir la tempête de la vérité, de l'équilibre et du professionnalisme. Bonsoir.